Bondye beni nou, mwen salye nou nan Sentespri ki gen tout pouvwa. Bonswa a chak moun k ap gade videyo sa. E mwen di nou yon mèsi espesyal a chak moun ki te pran tan, a chak moun ki fè pati de fanmi sa. Mwen di mèsi a chak moun ki abòne, ki like, ki pataje e ki kite yon kòmantè. E silvouplè map mande avèk moun ki va tonbe sou videyo sa ou menm ki poko fè pati de fanmi Fabienne Levanjil Deba map mande w silvouplè abòne pou moun ki poko abòne, moun ki poko pataje, moun ki poko like fèl pou nou silvouplè e Bondye va beni nou. E mwen salye tout moun nèt an jeneral, kèlkeswa kote ou ye wap gade videyo sa, mwen salye nou nan Sentespri ki gen tout pouvwa, an nou pa bliye Jezikri ap retounen. Mwen di mèsi a tout moun nèt nèt, mèsi pa sifi a Bondye nan syèl la ki ban mwen souf de vi, mwen di mèsi a tout moun nèt ki chwazi ede sè Fabienne avanse nan fason pa yo. Mwen di Bondye mèsi pou nou, je vous aime mes amours, mèsi, mèsi. Mèsi pou èd nou san, apre Bondye nan syèl la san nou menm mwen pa tap rive kote m ye jounen jodi a. Avèk lanmou sa nou gen pou sè Fabienne e m espere ke lanmou sa toujou la pou sè Fabienne. Wè, m konnen e avan nou kòmanse nou toujou priye, nou pral priye pou nou tou kout e pou nou di Senyè a pran kontwòl. Adorable Dieu Tout-Puissant, Père de gloire, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w, nou ba w glwa avèk lonè ou menm sèl merite. Nou di w mèsi paske w pèmèt nou la, Senyè Dye. Nou di w mèsi. E chak moun ki va gad videyo sa, n ap mande w, e sa ki sou wout la, n ap mande w tanpri, Senyè Dye, ba yo fòs. Sa yo ki dekouraje sou wout la, sa yo ki pa wè anwo, ki pa wè anba, e sa yo ki poko vin jwenn ou, n ap mande w ramne yo vè ou menm, Senyè Dye. Nou priye w nan Jezi ki gen tout pouvwa e pou tout etènite. Amèn. Jan ke nou di w lan, jodi a, nou vini pou yon ti videyo tou kout ke nou wè anpil moun e zanmi nou e sou WhatsApp ki di nou yo pa konn kijan pou yo abòne e moun ki tou lè nou voye link lan pou yo pa konn kijan pou yo ouvri l. Jodi a nou vin pale yon ti, bay yon ti detay sou sa. Men avan, nou konnen nou toujou kite yon vèsè pou nou e pou nou konfòte nanm nou. Vèsè nou genyen pou jodi a se Women 8 vèsè premye, li di, Pa gen okenn kondanasyon pou moun k ap sèvi Bondye. E gen anpil moun ki di yo genlè kondane pou yo soufri, yo genlè kondane pou yo viv nan sitiyasyon sa, yo genlè kondane pou yo soufri. Mwen vin di w aprèmidi an, e pa mwen non, Women 8 vèsè premye vin di w pa gen okenn kondanasyon pou moun k ap sèvi Bondye. Nan yon sitiyasyon w ye pa se pa kondane w kondane. Si gen dwa se yon lekòl Bondye ye avè w, w ap pase yon klas. Paske nou konnen vi kretyèn nan se de mach pa mach li ye. Mwen vin di w aprèmidi an, ou pa kondane pou w soufri. Ou pa kondane pou w ap viv nan sitiyasyon w ye a. Ou pa kondane. Se just yon klas w ap pase, se yon moman. Moman sa p ap rete pou tout letènite. Alò pran kouraj nan moman difisil ke w ye e pa bliye ke Jezikri ap retounen. M toujou di w e Bondye li menm se li k konnen poukisa lè nou nan yon sitiyasyon poukisa n ap pase. Pafwa nou konn nan yon sitiyasyon se nou k met tèt nou ladan. Men gen pafwa tou nou nan yon sitiyasyon se Bondye ki kite sa rive pou glwa li ok. Ou pa kondane, Women 8 premye vèsè Women 8 premye vin di w sa tou, ou pa kondane se jis yon etap w ap pase nan lavi w e kite l pase. E gen de bagay pou ta pase nan lavi w tou, se pou w kanpe pou chase men gen de bagay tou se Dye vle kite l pase, kite l pase. Ok. E apremidi an, e kòm nou wè Fabienne toujou bèl gras Bondye. Men Fabienne. pi kontan aprèmidi an paske e mèkredi e Fabienne t ap fete anivèsè. Nou di Bondye mèsi ki fè nou wè yon nouvo prentan nan lavi nou, yon nouvèl, yon ane anplis, nou di Bondye mèsi. Alò ke nou gen dwa t ap espere, jan ke nou t ap espere pou nou te fete a, nou pa fete konsa, men nou di God la mèsi, nou di Dye mèsi ki fè nou wè gran jou sa, e nou t ap adore lakay li, ba li tout glwa, respè li merite. Nou di Bondye mèsi pou ane sa li fè nou wè, yon ane espesyal, yon ane de jwa, de viktwa, de bonè. Nou di Bondye mèsi pou sa. E si w potko di m swete m joyeux anniversaire, mwa e pou mwen li ye, m ap tann tout fan Bondye yo, tout fanatik nou yo, tout zanmi nou yo pou nou swete m joyeux anniversaire. Kòm tout fanmi sou YouTube yo potko konnen, dat anivèsè a se 14 jen. 14 jen, Fabienne fèt, ok. Alò, aprèmidi an, jan ke nou di w, avan tou n ap salye tout moun nan sektè evanjelik la, n ap salye tout moun an jeneral, n ap salye tout jèn k ap fè efò lakay Bondye, tout lòt jèn yo tou k ap fè. Depi se jèn k ap fè sa ki pozitif, nou respekte sa. E nou salye pastè nou, ki se Elios Deris, pastè Johnny ak tout fanmi li ki ba nou opòtinite. Nou salye Regina Massillon, manman nou nan lafwa. Nou salye tout moun nèt an jeneral, kèlkeswa kote w ye, nou salye w, nou voye gwo kout chapo ba devan. E aprèmidi an, jan ke nou di w, nou jwenn anpil moun k ap ekri nou sou WhatsApp, k ap di yo pa konn kijan pou yo abòne avèk chanèl la. E moun nou voye link ba yo, yo pa konn kijan, lè yo di yo peze li pa ouvri. Nou vin ba w yon ti detay tou kout kijan pou abòne avèk chanèl Fabienne L'Evangile la. Premyèman, ou prale kote, ou prale sou ouvri chanèl la. Pou moun ki nou voye link yo ba li, ki di yo pa ka ouvri l, ou pa ouvri, ou pa peze sou videyo a. Ou peze sou link lan ki parèt tou ble. Ki parèt tou ble, w ap annik pran ti dwèt ou, ou peze sou li. Epi, li voye w sou chanèl la nòmal. Lè w rive sou chanèl la kounya, w ap wè li konn tou nwa, yon ti bagay ki tou nwa oubyen li konn tou wouj. Li make souskribise. Oubyen pou moun ki Sendomeng yo li make souskribise. Men pou moun ki nan lòt peyi, e tankou pa egzanp Ayiti li make abòne. Epi ou peze sou li. Lè w fin peze sou abòne, li vin ba w yon ti klòch. Ti klòch sa, l ap parèt tou blan. Ou gen de devwa pou peze sou li ankò, li pral ba w tout, li pral parèt tou nwa. Lè w peze sou li ankò, tout videyo ki gen pou vini yo, tout ap moute sou telefòn ou. Lè w pa peze sou li, w ap jwenn videyo yo wi, men jan ke pou l ta, chak lè nou lage, notifikasyon an, jan ke pou l ta parèt la, se lè w ap tonbe sou li konsa. Men depi ou peze sou ti klòch la, l ap ba ou chak videyo nou lage, l ap, notifikasyon an ap tou vin jwenn ou. Epi ou prale ankò, kote ki w ap wè 2 pous, 2 pous konsa. Gen youn ki fè konsa, gen youn ki fè konsa. Sa k fè konsa a, se sa ki di li pa renmen videyo a. Men sa ki fè konsa a, sa ki fè konsa a, ou like videyo a, ou di ou renmen videyo a. Se konsa w ka sipòte m. Epi ou prale, w ap desann w ap wè yon mak ki make konpaltil. Konpaltil la se pou moun Sendomeng yo. E pou moun lòt bagay yo li make share an anglè. Share la se pou, epi li make pataje. Sa e pou moun ki Ayiti yo, li make pataje, pataje a yo pataje videyo a sou WhatsApp ou. Share, se toujou menm pataje a. E kòm m pa fil la, se toujou menm pataje a. Pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. Pou fè nou avanse, se meyè fason an ka fè nou avanse. E pou glwa Bondye, ok? Nou toujou di konsa ke videyo sa, chanèl sa, nou fè li pou tout moun nan sektè evanjelik la, nou fè l pou dè jèn tou ki gen talan e pou tout jèn k ap fè sa ki pozitif nan sosyete a, nan sosyete a. Alò, nou di w mèsi a ou menm ki a chak fwa nou ki nou lage yon videyo, ki gade l, ki like, ki kite yon kòmantè. Nou gen de moun espesyal nou n ap di mèsi anpil anpil de moun ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou like, e sè Daline, e frè Medelenk, e frè Papouch, e tonton Lou, tout moun nèt. Nou p ap ka fin konte, men nou di mèsi, e frè, nou p ap bliye frè Figaro, ki toujou, ki toujou ba nou lanmou, e sè Cynthia, je vous aime mes amours, merci, merci pou love nou, mèsi pou èd nou, mèsi pou jan ke n ap avanse avè m nan. M di Bondye mèsi, e m ap mande Bondye ke l toujou beni nou, ke l toujou fè wout pou nou, ke kèlkeswa sa k ta vini kòm obstak sou lavi nou, ke l toujou ba nou viktwa pou nou afwonte li, ok. Nou di mèsi mes amours, nou pa t vin rete, se tou kout ti videyo sa nou te fè pou ou. E jiska mentnan n ap fete nan glwa Bondye, ok. Jis la, e mwa e pou nou nèt an jeneral, nou di Bondye mèsi. E chak moun ki fèt nan mwa sa yo, se de moun ki vrèman espesyal, de bèl moun, de moun ki, ok, nou konnen deja, se de moun ki espesyalman e ki vanyan, ki toujou prè a konbat. Moun mwa jen sa yo, se de moun, se bon bagay nèt jeneralman. Kit ou te fi, kit ou te gason, depi ou fèt nan mwa jen, ou pa ka pa bon moun. Mwen salye nou ankò yon fwa. Mwen di mèsi a ou menm ki toujou pran tan pou gad videyo sa. E se la n ap mete fen nan videyo a. E pa bliye mes amours, abòne avèk chanèl la, like, pataje, kòmante. Epi kite yon ti mo pou nou, pou nou avanse, pou ki ankouraje nou. E lè nou wè kritik la tou, nou mèt lage l, paske se kritik ki fè yon moun avanse nan lavi. N ap priye pou nou met fen. Papa Dye Toupwisan, Frè de glwa, Papa nou ki nan syèl la. Nou di w mèsi paske w ba nou opòtinite pou nou la aprè midi a, Senyè Jezi, nou fè tou kout ti mesaj sa pase. E nou di w mèsi pou jounen an, e nou espere ke aprè midi an, Senyè Jewova, pou nou pase yon bòn aprè midi. Nou mande w Papa ki gen tout pouvwa k ap renye, nan non Jezi ki gen tout pouvwa k ap renye nan syèl la. Bondye beni nou mes amours mwen renmen nou nan lanmou Kris la nap wè pou yon lòt pwochèn videyo dans le Seigneur Bondye beni nou babay.